Paske m wè la, w on ti jan deranje m, lè m di w deranje m nan, pandan m ap konte kòb. Ou nan la, w konprann? E lajan m ap konte la, wi. Lajan w ap konte. W ap konte lajan, sa vle di kisa? Oh, 100 000 goud. Ok, wè 100 000 goud. Ok, biyè, ok. 1, 2, 3, 4, 5. Lo 100 000 goud. 1, 2, 3, 4, 5. Sa e 200 000 dola. Ok, 200 000 dola. Ok, sa se 200 000 dola. Pa gen pwoblèm. 200 000 dola ankò. 200 000 dola, sa fè 400 000 dola. Ann ale. 200 000 dola. Ok, sa fè 600 000. 200 000 dola ankò. Oh, sa fè 800 000. 200 000 dola ankò. Oh, oh, sa fè 1 milyon. Sa fè yon lo. Kenbe l la pou li. Sa fè mwen. 200 000 dola ankò. Oh, oh, ann avan, ann avan, ann avan, ann avanse, ann avanse. Ann ale. 1 200 000. M ba w tou, 200 000 dola ankò. 1 400 000. Wè lo a? Mete sou li pou ou. M wè li, 1 400 000. Elbot, m ba w tande, Elbot. Elbot, ta ba yon lòt fwa. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa janm fè rimè menm. Pa gen pwoblèm. Bon. Pèp ayisyen. Enben, Didi, mèsi bokou, frè m. Bon, si ou pa gen lòt bagay w ap ajoute? Pa gen anyen ajoute, non. Ah, ben, pa gen pwoblèm. Men gade. M di w kay gran nèg yo, m tèlman jwenn zam, m gen zam m pa gen bal pou yo. Gade. Fè yon ti egzèsis avè m non, jan n te fè l dènyèman an. Ban m yon ti konvèzasyon. Ban m yon ti konvèzasyon non. Sa w pa eseye mande? Ou pa yon bagay vè yo prezante? Sa de bagay y ap itilize an Ikrèn tou?